Bonswa tout moun, e map di byenveni sou chanèl la. Ou menm kap gad video a pa bliye abòne, nap jis teman antre nan dosye Darline Desca e Roody Roodboy e Blaze One kap prepare yon nouvo track pou nou e ke nou konnen vètè ap travay pou nou san pran souf e nou pral antre anvan plis detay nou pral prezante w chanèl la. Map di w byenveni sou chanèl Gwo Bout Nouvèl Atis, se la nou bay bon jan enfòmasyon. Map di w pa bliye abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis detay. Jis an premyeman nap antre nan koze Blaze One nan kap prepare yon nouvo trap li a ki pral kraze nèt la la e kap bèl anpil kap bèl kap bèl kap bèl. Nou deja konnen Blaze One se yon nèg e ki gwo ekspirasyon e m pa ka di e m pa ka eksprime ki ekspirasyon vètè a genyen paske chak jou vètè ap travay e se chak jou ekspirasyon vètè a ap miltipliye e vètè ap travay pou nou pou pi plis pi plis pi plis e nou pral fè w viv e trap vètè ap travay la pou w di m kisa w panse. Visye, leta konnen yo pa wobo, se pwòp vi yo k riske, pwòp vi yo k riske, si yo menm chen, lakay gran nèg, gen plis priyorite. Yeah, m santi doulè, n ap andire chak jou malgre m pa polisye ki fòme lon akademi ou pa ta di on gwo lise. Se toujou avèk kè kontan lon jèn vle entegre men pita l wè se enstitisyon sa ki rann ni gwo visye. Dèyè chimen travay gen jèn ki kite fak pou li. Sa k kite dwa, sa k fè medsin, sa k kite kay pou li. Sa k te panse depi l se chèf avni l ap reyisi. Ofil di tan l pral wè pi gwo erè difèt ke l ne isi. Men sa s on wont lè w gad on vi polis isit k ap bourike k p ap touche ladan l gen pi gwo risisit. Leta p ap bay sibvansyon, grangou l pran lòt dimansyon. Bidjè chèf san pwovizyon, nou tout ka wè lavi polis kritik. Ipokrizi vin fè pwòp chèf rayi chèf. Enspektè a transfere w se jis pou l fè w abi brèf kesyon. Pou on ti ajan pran grad mwen l tounen on gwo mistè ou pa ka jwenn privilèj nan lapolis depi w pa komisè. Enstitisyon an vin pi mal a. Jisteman map di ou menm ki fin asiste nouvo mizik Vètè a pral lage a, wal bay opinyon paw, kisa w panse e kisa w ki mizik sa pral blo la ou pa, paske Blaze One nan son nèg kap travay san pran souf e san kanpe, e mwen menm mwen apresye misye pou sa, pou travay misye ap fè a, paske misye ap lite pou pèp ayisyen an jeneralman. Jis ou menm wap kite panse paw nan yon kòmantè pou di kisa w panse, e jisteman nou pap mize sou dosye Blaze One nan, ann antre nan dosye Roody Roodboy an Darline Desca. Jisteman nou deja konnen Roody son nèg e ki enspire tou, ki kap ekri bèl tèks, bèl tèks paske misye pa janm fè yon mizik pou tèks li pa bèl e pou sijè lap debat la pou l pa byen debat li e Darline Desca tou nou deja wè video sa ap sakaje nèt la. Ou menm wal bay opinyon paw ki erè w wè nan video a oubyen kisa w panse de video a, èske video a son bèl video l ye e mizik la tou èske son bèl mizik, wal kite opinyon paw nan yon kòmantè pou jis di kisa w panse. Jis, si w pa ko al gade l, m swete w al fè sa kounyè a, al gad videyo a, epi pou w vin bay opinyon pa w, kisa w panse de videyo sa, paske videyo a se yon bèl videyo, e mizik la tou, se yon bèl mizik, yon bèl sijè, e mwen kontan wè sa ke Roody Roodboy ant Darline Desca, yo pito fè yon bèl mizik, e Roody te di konsa, li pral bloke nèt la, e l bloke, e l fè gòl la vre, jisteman. Se la nou rive nan fen videyo a. Map di ou menm pa bliye abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis enfo.